What's up guys, ici Bibi e efektivman mwen lakay mwen. M espere ke ou menm tou ou lakay ou e ke w ap swiv tout konsiy ke otorite yo mete pou nou kwape kowonaviris ki pote non tou kovid 19. Kovid 19 se yon vye grip. Tout moun ka pran l. Konsiy yo senp, lave men w, lave men w, lave men w otan ke ou kapab. Dezenfekte sifas ke w ap manyen tout tan yo, kankou manch pòt, telefòn ou, kontwa kote yo fè kwizin, kontwa kwizin kote y ap pare manje. Pa bliye kite manje yo byen kwit tou. Si w ap touse, fè l anba koud ou. Epi, chèche bon jan enfòmasyon pou rete branche sou sa k ap pase a. Chèche de sous kredib an enfòmasyon kankou CDC e kankou MSPP byen si. Epi se sa l ye. Nou tout nou gen wòl pa nou pou nou jwe. M renmen nou anpil. M espere ke nou enjoy ti videyo a, ti entèvyou a. Bizou.